Si w gen yon chanèl YouTube, pran sa m pral di w la an konsiderasyon. Chak semèn, YouTube voye yon notifikasyon pou mwen pou di m kòman chanèl mwen an te pèfòme pandan semèn sa. Li fè l tou chak fen mwa. Ou ka ale sou YouTube Studio, w ap wè enfòmasyon sa toujou disponib pou ou. Si w te rate notifikasyon sa epi w bezwen wè l, m ap montre w jan pou fè l sou telefòn ou. W ap lanse YouTube Studio sou telefòn ou. W ap monte dirèkteman sou dashboard la, epi w ale nan Analytics, epi w ap wè Your weekly recap is here. W annik klike sou sa, epi men recap mwen menm ke yo te ban m pou semèn sa. M te pibliye yon short, mwen te gen 242 moun ki te wè videyo m yo, epi li ban m 33 nouvo abòne. E men kòman moun yo te jwenn videyo m pandan semèn ki te pase a, sa vle di 23 oktòb a 29 oktòb. Lè yo moute sou YouTube dirèkteman, lè yo fè yon rechèch sou YouTube, YouTube sigjere yo videyo m yo, epi lè yo fin gade yon videyo sou YouTube, yonn nan videyo ke yo wè up next yo se yonn nan videyo m yo. Epi men ki videyo ke moun yo te gade: kontinye envesti nan tèt ou, ki kamera pou achte an 2023, edite an mòd vètikal sou Premiere Pro. Men kòman moun yo te reyaji a videyo m yo semèn pase: 23 like, 22 share, epi 3 kòmantè. Sa k pi enteresan ankò, se ti quiz la ke YouTube bay a chak fen recap sa yo. Li mande m, semèn pase, moun ki gade videyo m yo plis, ki kote yo ye? Kote ki vin an dezyèm pozisyon an? Repiblik Dominikèn, Ayiti, Etazini. M di Repiblik Dominikèn. Woy, m pèdi, Etazini. Se yon bagay YouTube te konn fè chak mwa, men li fè l chak semèn tou. Li toujou fè l chak mwa, men li fè l chak semèn tou. M twouve sa vrèman enteresan. E si w bezwen grandi, pa bliye pran ti done sa yo an konsiderasyon, analize yo pou wè ki videyo, ki tip videyo ou fè ki mache, kisa moun yo renmen, epi konsa w ap ka oryante w pi byen pou konnen pwochen videyo ke w pral fè a, sou kisa, ki sijè li dwe adrese. Tchaw!